Blondedy Ferdinand fè yon gòl ansanm avèk nouvo mizik Love sa ki se Pou ou. Finalman, e matirite manzè kontinye ap ogmante, sa di de jou an jou manzè ap byen pase nan figi tout moun. Sa a pa gen manti ladan. So, Blondedy Ferdinand gen matirite. So, lòt analiz, se ke si lòt atis la te chante sou mizik lan, franchman, mizik lan t ap pi bèl, t ap gen plis hit, t ap, franchman, bagay yo t ap pi nòmal si te gen yon melanj de vwa, si te gen yon, kòman m te ka di sa menm, yon lòt pati ke patnè a te fè, misye senpleman jwe wòl la senpleman, misye pa chante sou mizik lan. E, so, si misye te chante, franchman, mizik lan t ap yon lòt bagay, t ap gen yon lòt lòbèy nèt. So, Blondedy Ferdinand t ap pi byen pase, anpil moun t ap plis renmen mizik lan, so, si lòt atis la te chante. Men, franchman, Blondedy Ferdinand kontinye ap fè moun pale de li. Sa vle di la, pa gen manti ladan, manzè li menm, franchman, li pran desten l an men. Manzè deside pran desten l an men, manzè kontinye nan mizik lan, manzè still vle fè de bagay, paske kisa k ap pase la? Blondedy Ferdinand ap chèche fè gòl. L ap chèche fè gòl, m pa konn si w wè sa ou menm. So, Blondedy Ferdinand ap fè tout mwayen pou l fè gòl, menm si se ak men l oubyen si se ak pye l, l ap fè gòl kanmenm. E l ap rive sou ou, e l toujou rive sou ou, sa pa gen manti ladan. So, lè w ap gade mizik Love la, franchman, ou wè se bèl tèks, e bèl imaj, e imaj yo pale tou, sa vle di, e Blondedy Ferdinand retwouve lanmou, so, pase nou konnen li pa ansanm avèk mari li ankò, so tout bagay kraze. So, nan mizik lan kote Blondedy Ferdinand ap eksprime santiman l, ap pale, ap di kòman, franchman, li renmen yon nèg, kòman, se bagay tèt chaje nèt. Manzè dekri lanmou l nèt pou mizik sa, nan mizik sa. So, mi sa se mizik love moman, sa pa gen manti ladan menm. Sa se mizik love moman, Blondedy Ferdinand. So, se yon lòt bagay kounye a. Manzè frape fò, manzè rive sou tout moun nèt. So, fanatik yo pral kòmanse kounye a la, pral fè yon pakèt pale sou grenn nouvo mizik videyo sa, yo pral kòmanse bay Florence bri. E franchman, nou konn kòman bagay yo deja antre fanatik Florence ansanm avèk fanatik Blondedy. Men, bagay yo, atis yo ap travay. So, Blondedy Ferdinand, anpil respè. So, ou se yon fanm ki gen anpil kouraj. So, w a.